Athènes sa yon pwoblèm wi li ye. Moun grangou menn, pa ka jwenn anyen pou manje menn, moun pa ka wè moun ditou non frè. Sa m ta fè la? Pase wè misye. Kiyès sa? Blòdè pa m la, misye blòdè pa misye. Ah bon, w ap tcheke misye? Fò m tcheke misye ann ale. Men misye wi baz. Oh, sa k gen la mesye? Ah monchè, ou pa ka chita konsa papa. Nou wè m bay akolad, men epoutan yo di pa bay akolad. Bon, ou konnen, bagay so, sa bon, bay, bay, pa gen bagay sa non men. Afè vant nou n ap regle la. Pa nèg ditou non mesye. Menm, menm, menm. Nèg anndan kay. Pa gen anyen nan men nou. Pa gen anyen, bagay yo. E moun nou tcheke la. Nou konnen baz, nou konnen baz mwen ye mesye. Pa t gen anyen nan tèt mwen la, men m pa t kite nou mouri. M gon plan pou nou. Sa w pral fè? Konn sa m pral fè la? M pa pral nan dyab non. Mwen pa gen pè ou menm. E pa dyab, e pa dyab. Nou mèt poze nou. Sa k gen? Konn sa m pral fè la? Depi nou di m sa mwen menm m te gentan prè pou m gentan bay tout sa m genyen pou nou. M gen yon plan m ap bay. Gen kèlke bèl rad anndan. Men, se toujou gen lajan. M pral mare plan, m pral di. Mwen menm m ap di sa, m pral di patnè a sesi, sesi. Epi m ap di patnè a konsa, kou m fin pran kòb la nan men l, m ap di, a, ou konnen yon frè m ki gen kowonaviris menm, misye mouri menm, m pran rad yo m vin vann. E sa k fè m pran ti kal kòb sa. Bagay sa ou pap ka vann li non menn, bagay sa moun gentan enfekte ladann deja. Enben w ap rete grangou. Monchè, nou pa ka ret grangou non papa. Enben, jan m di nou an e konsa menm. Monchè, nou pa renmen l, n ap fè lwa papa. Mwen, mesye, e pa dakò m dakò pou nou fè sa non, mesye. Bagay sekrè l ye baz. Wi, bagay sekrè, nou pa ka ret grangou mesye. On moun ki mouri avèk rad sa yo sou ou, se yon pwoblèm li ye lè w al vann yon lòt li wi. E sa k fè m toujou tcheke misye, misye gen yon plan papa. M pral chèche rad yo lakay la. Misye, misye nèg pa m ye. Nou ka antre avè w? Non, mèt poze la. Nou prale kanmenm monchè. Lakay ou. M tande yo di tout moun ret lakay yo epi yon moun vin frape pòt la. M pa konn kiyès ki nan pòt la. Men sa w li? Alò kiyès k ap toka pòt la? Di l antre, tande. Wi. Kiyès li ye, Ninia? Ou mesye. Di l antre. Antre. Wi, pa sa k ap fèt? Anfòm kolòn, sa k genyen? Bon, kanmenm, nèg la, mizè k ap wè, chèz mèt chita. Mèt chita, monchè, ou genlè te byen fatige menm. Se anpil wout pou m vin la menm. Bon, kote m vin la menm, yon ti bras m vini. Ou konnen yo bay moun lè pou yo pa ret deyò menm. Yon ti bras m vin ofri la, m pa gen anyen, m pa ka manje menm. Yon ti bras m vin ofri w la menm. Kijan de bras ye la menm? M gen de bèl tenis la, m ap vann yo la. Gade pou w wè, bèl bagay nèt la. Nenpòt sa w gen ou mèt ban mwen. Yaw, epi nan konbyen kòb wap jwenn tout piga e vòlè w vòlè yo non kolonn nan moman sa. Nan monchè menm ki bagay vòlè sa menm. Ou gen yon bèl pantalon, bèl mayo blan nèt. Piga e vòlè w vòlè se vòlè w vòlè m pap achte nan men w non va. Wè, m son moun serye. M pap bay li mete m cho non frè. M son moun serye menm. Ou serye frè. Wè manman m, pa kite manman m tande w di pawòl sa paske m tèlman serye m pa vle pou. Wè figi w make make grangou kolonn. Ou pa janm manje depi kounya depi kilè w manje menm. Chè nèg ap kouri. Pase mizè anpil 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 mizè. Gade si w pa jwenn anyen nan nebèl la ba l pou l manje menm si yon ti ji. Non m pa sou mwen, mwen m pa da pa pa vle manje nan men moun. Ou mèt kite l ebyen. M tap ba w manje. Sa w gen ou mèt ban m, konbyen ou te ka ban m pou yo la menm? Pase m ap fè 200. Bon si w vle ou mèt tou pran valiz la. Ak tout kòb la. Ebyen bwas li ye, pa gen bagay kenbe pri non, 200 goud li ye. Ah monchè ou kraze m nèt men. Ah monchè. Imajine w nan lè sa yo, te ou ban m 400 goud omwen ou 200 goud li ye, m pral mete l la, m pral gade kijan yo ye. Ban m 300 goud, 300 goud. Monchè, 200 goud m pap ka ba w paske kolòn mwen ye mwen epi m rekonèt ou nan lari. Met 50 goud sou li, met 50. M rekonèt ou nan lari a, m wè figi w make grangou, m ap wè sa m ka fè pou ou tande. Kantin sa yon pwoblèm li ye. Ebyen ok ou mèt pran l. Talè, m al chèche lajan an pou ou. 900 goud. Kantin pou. Se pa tout sa m pare pou li la. Ou wè m ap pran kòb la, bagay mwen pral nan men m ankò. Se pa kiyès ki sou li la? E Jid ki sou li la wi. Se pa l konnen. Jere kò avè l. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil wi. Ebyen anpil love wi men. Anben konsa menm, ou konnen, bagay sa m vann nan, e pa vann m te ka vann pou nou men de sikonstans. Paske m gon gon kouzen ki gen kowonaviris la. Kisa ap di la? Kowonaviris? Pandan l ap fè tès, kounye la, m pa gen menm nimewo li avè l, m pa ka itilize bagay li, e sa fè m ban nou bagay sa wi men. Dyab la, kisa vin enfekte m lakay mwen mesye? Men valiz ou tande men. Men valiz, mèt tou ale ansanm avèk kòb la tande. Ok mèsi, mèsi. Bondye m sove. Ale avè l, pa vin enfekte m la. Wè lè w rive tande vòlè. Ay. Yo, si w wè m manke tonbe, se paske m t ap gade. Ay, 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 ay. Si w wè m poche pi pye, se.